Ok mes amours, kòman nou ye? Guys, jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Ok? Nouvo videyo sa, pa enkyete nou de sa yo, sa ye rad m fè videyo pou m remèt, m poko mete yo nan sèso. Guys, m vini avèk yon nouvo videyo pou nou, m pral eseye. M swete tout bagay pase jan ke m prevwa, jan ke m ta renmen yo pase a, ok? M pral fè yon prank sou bebe. Li al fè lele dòmi depi talè a genlè dòmi bwote l tou. Oubyen si dòmi pa la, se ti son sa k ap jwe lòt bò a, se teng, teng, teng. Asireman ke li pran, li ale paske l te fatige. Ok, kisa m pral fè? M pral fè yon prank sou li avèk zanmi m nan, ok. M pral rele zanmi m nan, m gentan ekri zanmi m nan, m di l sa nou wè. Men, m pral montre nou, èske nou wè. M gentan di zanmi m nan sa, m panse l te gentan dòmi depi 10 è 56. Mwen di l konsa ke, kote l? M di boo kòman w ye, w anfòm? Li di m wi, m mande l pou mennaj li, tout bagay. Epi m di ou gentan kouche? M di yon prank m bezwen fè sou Romeo la, èske nou wè? M di yon prank m bezwen fè sou Romeo la, li di wi m kouche wi madanm, di m non. Epi m di konsa, m pral woule bouda m, m poko ka monte live, m vle prank li avan. Paske nou konnen chak swa m gen live pwomosyon pou cheve avèk pwodui cheve yo. Ok, kounye a li di di me, kounye a m voye eksplike l. Ok, kounye a l di m fòk m mete sou spikè. M pa t ap fè erè sa. Kounye a kisa m pral fè? Ban m rele l pou m di l ke m prèske fini. Entwo a m ap fè, Jezi fè m jwenn li wi. Madanm, entwo a m ap fè wi, entwo a m ap fè. Entwo a m ap fè, ou nan entwo a la wi. Entwo a m ap fè, m pral fè yon jan pou m fè misye antre l al kouche kot Lele l t ap fè Lele dòmi. Ou tande? Wi, ok. Dakò. Depi w wè m rele w ankò, ou mèt tou mete w sou aksyon. Ok, madanm. Guys, m pa ka kenbe nou twòp, m pa ka fè intwo a twò long. Sèl sa m konnen m pral manyen manm misye. M ap fè yon ti tann, pou m ka, paske m pral pale avèk zanmi m nan nan telefòn, bagay sa yo, pou l ka leve. Lè misye ap parèt la pou l ka tande. Men fò m fè yon jan pou m fè l leve pou l al dòmi, oubyen pou l fè yon bagay. Nou konprann? Telefòn li an gen pwoblèm ekran. M ta sone l wi. M fè l leve. Oubyen m ta sone Lele. Non, m ap parèt, m ap limen limyè kot Lele a. Guys, ban m al bagay. M ap chita la. Ban m detan sa m pral dèyè sèso m ranje rad sa yo. Kon l ap vini pou m ka rele zanmi m nan. Kon l pral vini oubyen kon l ap vini. M fè eksprè m sot chache sèso nan chanm Lele a. M di, o, apa e nan chanm Lele w ap dòmi? Li di, a, m al vin dòmi, bebe. M pral pwofite ranje sa. Sèl sa m poko ap ranje, m poko fè videyo a. E, ban m di w madanm, nou pral, li pral vini paske talè m sot al nan chanm Lele a, m pran pòz m al pran sèso m manje rad kounye a m di o, w al nan chanm mwen w ap dòmi, li di m l ap vini, sa vle di fò nou kòmanse pale depi kounye a pou lè l parèt. Wi bebe, m te gentan pale avè w deja. Talè m poko ka konsantre. Ok. Wi bebe, e kwè m te gentan pale avè w. M te gentan pale avè w deja cheri. M di w konsa m ap kite l, men fò w pran ti pasyans avè m. Fò w ka konprann mwen, m pa renmen sa w ap fè a. M di w, Baby, ou ban m pwoblèm. Lè w di se pa randevou sa w te gen avè m. Ok, m te di w konsa, kisa m te di w? Ou genlè bliye sa m te di w. M pa gen randevou sa avè w non, bebe. Ok, kisa m te di w? Randevou sa m te gen avè w, ou te di konsa lè w vin isi, w ap kite Romeo, e pa t sa w te di m? Ok cheri, se sa m te di w, men fò w ka pran ti pasyans. Èske m ka nèk leve konsa? Tout sa m fè pou m nan kont avè l. Woy, ban m di w cheri, tout sa m fè pou m nan kont avè l jis pou mwen se omwen l ta fè kòlè. M ap bay moun pa m nan, m ap bay moun pa m nan presyon pou ou, m ap ba l pwoblèm pou ou, epi ou menm ou pa janm bay Romeo pwoblèm. Oh! Ou serye? Chris ou serye a sa w di a? M pa renmen sa non. Wè pito m pa pale pou si l ap vini la. Ben mwen seye. E chak jou wi, m non, gade m rete m fè diskisyon pou granm. Bèl planifikasyon depi Mexique. Ok cheri, depi Mexique nou te gentan gen planifikasyon. Men ban m di w, èske m ka nèk leve du jour au lendemain, m jis deside kite konsa? M pa di sa non, men pa t randevou sa nou te genyen. Ok, men fò m pran pas. Wi, rad, rad yo m ap ranje wi. Konnen m pa renmen sa avè w. Ah m pa renmen sa, kote, kote. Islande, m pa renmen sa vre non, m pa renmen lè w ap fè sa. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Sa w ap pale konsa, ou serye? Talè, Christoo genlè sot bwè. Ou bwè sa w ap di konsa a? Hein? Li pa fè sans, li pa bon. Kite l kontinye pale. Kite l kontinye pale. Li pa fè sans, m pa renmen sa vre non. E pa sa m te di, e pa sa w te di, m pa renmen l. Ban m, ban m, ban m, ban m. E pa sa, si w ap pale avè m, pale avè m. Chak ou rele m se 2 minit, 2 minit, 2 minit. Ou wè li fè sans. Ban m rele w talè, madanm. Bay vag tande, bay vag. Oh, ou genlè fache. Bay vag. Kòm ou pa ret sou mwen ankò, mwen menm m pa. Ban m rele w talè, madanm. Sa w vle. Ou vin nève m. Kabann nan ranje wi. Fè mennaj ou fache. Oh! Ki jan de pawòl sa yo? Kòman mennaj mwen an? Sa w ap di konsa? A Christoo m ap pale wi. A Christoo w ap pale? Wi. Enben m tande a Christoo w ap pale. Ou di m fè mennaj mwen fache. Yè ou t ap pale avèk mennaj ou, mennaj ou Christoo. Kòman mennaj mwen Christoo a? Hein? Yè ou t ap pale a mennaj ou Christoo, Christoo toujou ap di ke zanmi w li ye, zanmi w e sesi e sela. Wi, m tande w k ap pale ansanm avè l. Men. Sa sa vle di la menm? Sa sa vle di? Vin dòmi non bebe. Pou lè dòmi m te di konsa ou ap dòmi lòt bò kot kounye a vin dòmi. Ou pa wè blag m ap bay ansanm ak Christoo. Christoo k ap esplike m. Ou pran m pou enbesil? Ou pran m pou enbesil? Sa sa vle di menm? Se eksplike Christoo ap eksplike m yon bagay. Kounye a la menm mwen di l konsa. Christoo ap eksplike, ou te di Christoo konsa w ap kite m lè w vini, se sesi se sela. Yo, sa vle di menm? Se. Sa vle di ou renmen fi vre menm? Reponn mwen non. Cheri an m eksplike w. Ebyen pa cheri, ou gentan gen cheri w deja. Ou gentan gen cheri w deja. Ban m di w yon bagay bebe. Wè, m pa renmen sa, poukisa l ap fè sa? M pa renmen sa w ap fè a non, poukisa w ap fè sa? Ou wè genlè sa w fè ou konnen. Men m ap pale avèk Romeo la, Romeo panse m nan yon bagay avè w. Kounya la ou menm ou pran mesaj sa ou ap ekri m ankò. Pa fè sa, men pa fè sa, wè, wè. E pa anyen, li jis di m si m serye avan m fèmen nan figi l. Prete m telefòn nan. Ah, e sa l di m. Jis prete m telefòn nan. Ah, m di w li jis mande si m serye. M pa konn sa k pase Christoo genlè sot bwè, se sa k fè l ap aji konsa. Mwen pa konn sa l genyen. Li sot bwè epi l ap degaje santiman l. L ap degaje konsyans li. Ki konsyans lap degaje a? Ebyen dèfwa e sèlman alkòl wi ki gen dwa fè w. Ebyen mwen m bwè? Fè w di. E ou k tap pale oubyen wap di m yo fè w bwè. Men se mwen menm avèl ki tap pale èske l te ka rete sou èske m te ka rete sou li nan enkonsyan li menm pou lap pale? Se nou 2 a k tap pale. Sa w di la? Ok, ou di m di èske ou di se alkòl l al bwè. Ou pa sipoze konsa. Mwen menm ki di w alkòl l al bwè. Sa vle di m pa ka gon zanmi fi, m pa ka byen avèk yon moun. E pou sa w pran m, pou sa w pran m la menm? Romeo se Christoo, Christoo, Christoo te nan òganizasyon avè m. E de li wi m ap pale, e li ki sou lin nan la wi. Sa w ap di m la menm? Sa w ap di m la? Oh apa Romeo mwen ki parèt la k ap pale anpil li di m ap pale a mennaj mwen. Hein? Ou serye? Kòman? Mande w si w serye? Kòman si m serye a? Se Romeo m di w wi ki di sa. Ou vle m pale ou pa? Pale pou kisa? Isfèn èske ou vle m pale? Pale kisa? M pa renmen sa non, m pa renmen l vre non. Poukisa ok, poukisa, ok, wap fèm resevwa m, poukisa se lè ou men ou la, ou fèm kwè w fèm sa? M pa renmen sa vre non, ou toujou ap fè, pa fèm bagay konsa Is non. Ou wè Chris, ou wè sa wap fè a la m pa renmen l non. Banm vag, banm vag, banm vag. Ok, poukisa tout bagay sa yo la? Ou gon plan pou kraze relasyon m? Kòman gen plan pou l kraze relasyon lan? Bon nap fè tenten kounya la ap di konsa li gen plan pou l Kòman ou fè tenten Ki kot relasyon ye la? Kot relasyon an? Ok, èske ou menm ou panse si w te bo mennaj ou sa sa wap fè a la, ou wè menm lè son jwèt li ta ye, son move jwèt wap fè la. An sa vle di nou pran kèt. Ok. Ok, ki randevou m te gen avè w Christoo? M te di bon Christoo, m gen pou m vin wè w Boston, ou gen pou w vin wè m, èske w pa vin la? Woy! Pa fè sa. Wè, Christoo fè pa fè la, mwen pa fè sa. Woy, pa kase dwèt pou mwen, pa fè sa. Woy, Christoo, èske w wè nan ki pwoblèm ou mete m? Bebe, bebe, pa fè sa. E jis pale n ap pale. Christoo, yon blag l ap fè, bebe. M pa gen anyen m ap. Pa fè sa bebe pa fè sa wap kase woy bebe pa fè sa wap men lagem wap dechire konkonm lagem m di w konsa e pa anyen ou. Yo men. Wè wè olye pou Christoo alo ret la sou lin nan wè olye pou alo ret la sou lin nan wè ou konn sa wap fè m pa renmen sa vre non. M pa renmen sa. Ou menm ou gentan pran sa la. Men ou pa ka rete la sou li nan m tou fèmen pou mwen. Ou fèmen telefòn sa menm. Ok banm fè pale ak Christoo la eksplike w wap wè wap wè e pa anyen li ye bebe. Jis pale ansanm avèl pou wap tande lap di e pa anyen. Pa gen anyen e zanmi mwen avèl nou zanmi. Enben e zanmi w li ye e zanmi m li ye menm. Enben wi m di w pale ansanm avèl paske si w santi w gen yon konfizyon nan tèt ou pale avèl lap di w. Ou wè m pa renmen sa w fè a vre non Christoo èske w wè nan kisa w vin mete m. Li pa gen okenn bèl vi lap viv li pa gen okenn bèl vi li jis ap fè sanblan. Li jis ap fè sanblan, ou pa bezwen di lap viv byen. Ni ou menm tou e sanblan wap fè. Ou gen mari w, ou gen mari w chak jou, wap, yo, kijan nou santi nou menm? Chak jou kisa? Bon m pa menm wè Christoo fasil menm. Kijan nou santi nou? E pandan 2, ou bliye 2 fwa Christoo parèt la? Ok toutan m di konsa fò m alèz ou janm wè m ko janm ale m pou m al pou m pran avyon m di konsa m ap vwayaje kounye a bon ok si m te gentan vwayaje ou wè kòman w ta pral pran sa mal. Sa w ap di m la menm? Sa w ap rakonte m la menm? Nan bagay sa ou pa gade m ou wè sa w ap di m yo la yo youn nan. Ebyen ok kisa k gade w menm? Kisa w genyen? Ki pwoblèm ou genyen menm? Pa gen youn nan bagay sa yo ki gade m la. Ebyen ok a zanmi gason pou m fè sèlman? Sa w ap pale m la menm? Mwen wè ou pa egziste pou mwen la non menm. M pa wè w devan je m nan la non menm. Ou ka pran deplase. Non, m ap deplase pito. Non, bebe ban m di w. Sa w gen la menm? Bebe ban m di w, cheri, ban m di w. Yo, yo, Bebe ban m pale avè w, ok. Ban m pale avè w, ban m pale ansanm avè w. Yo, ban m pa tande menm. Ban m pale avè w, ban m di w. Ou pa fache pou sa. Bebe ban m pale avè w. Yo. Ban m pa, Christoo, ban m rele w talè. Bebe ban m pale avè w. Bebe ret la, pa fè sa. Wi, m ap tande w, Christoo. M di w m ap rele w talè Christoo, wè sa fè a m pa renmen sa w fè a vre non. Ebyen ok apa m di w talè ban m 2 minit bebe pa fè sa. Yo, yo ban m pase non menm. Poukisa w rele sou tèt mwen konsa a? Oh bebe, pa fè sa. Gad kòman w pral tije mwen pandan. Men nou pa fè sa. Ban m pale avè w. Ou te mèt touye m la. Bebe, ban m, ok, bon, men lè w ta gen pou kite m, ban m eksplike w. Yo, ban m pase. Bebe, men lè w ta gen pou kite m, ban m eksplike w. Bebe, ban m eksplike w. Ou e pa ou k mete m nan diskisyon la, Christoo. Talè, bebe, bebe, vini m pale. Talè, men, di m non. Li soti deyò. Fè l tande lanmèd. Gade. Bebe, wi. Bebe. Bebe, kote l fè la? Apa e la? Oh, bebe, pa fè sa. Ey, bebe. Bebe, pa fè sa. Bebe, ban m, ban m, ban m, ban m, ok, ban m Lage m, lage m, lage m. Bebe, ban m eksplike w. Ok, ban m, ban m, ban m, ban m di w, ok, an n al anndan. Lage m, lage m, lage m, lage m. Mwen pa bezwen tande jesi pa fè sa. Fini, fini, w ap pale anndan, bebe. Fini, fini, cheri, pa fè sa. Bebe pa fè sa, vini. Mwen wap fè m frape, pa fè sa bebe. Yo, lage m, lage m. Nou ap frape tèt ou nan sa, vini. Bebe vini, sa pou fè kò sa, vini. Vini bebe, vini al pale anndan. Yo. Bebe vini, pou mwen pa bezwen tande si gon bri, pa fè sa. Sa w gen la? Pa fè sa bebe, pa fè sa. Christoo pa fè sa bebe, ban m pran sa. Ki mòd jwèt sa bebe, ban m pran sa. Yo, sot sou mwen, sot sou mwen la menm. Bebe ban m pran sa. Ban m pran sa bebe, pa fè sa. Ban m, ok bebe ban m di yon bagay. Ban m, bebe ban m pran sa, pa fè sa, wè sa pa gen jwèt ladan non, ban m. Ki bagay sa bebe, bebe ban m pran sa. Sa w gen la menm? Bebe m di w yon jwèt m ap fè. Poukisa w ap fè sa la? Christoo e blag m ap fè a Christoo, Christoo pran bagay la pou tout bon. Bebe ban m klòk sa. Christoo m ale te m ap rele w talè. Ban m klòk sa bebe. Ok Christoo di sa w ap di a. Ou ka wè klòk si nan men w yo la ou menm. Ebyen ok madanm n ap pale talè. Bebe ban m klòk sa. Yo, mwen pase nan men. Bebe pa fè sa. Bebe! Oh, poukisa m pa rele polis la Christoo? Ou serye? Li pa banm oh, ou serye Christoo? Pou m fin fè yon bagay konsa epi pou m pa rele polis pou lòt la ankò? Ebyen ki plan w? Ou pa vle l banm kou fò pa fè sa non baz. Ou serye? Kòman pou m rele polis la? Christoo, ou wè jwèt sa m dwa fè a, m di w, imajine w pou m nan eta kritik konsa Christoo epi pou se jan de bagay sa w ap pale, telefòn nan sou spikè l ye wi men. Ban m di w, telefòn nan sou spikè. Telefòn sa gen difikilte pou tande nan zòrèy ansanm avè l, sa k fè m mete sou spikè, m di w, pa fè sa. Lè w ap pede pale konsa e pwovoke w ap pwovoke l. Èske w rann kont de sa w ap fè a la? Èske w rann kont de sa w ap fè a tou? Poukisa chak ou renmen pou la, w ap ban m dan di ou renmen vwala, w ap ban m, w ap ban m, w ap ban m bèl pou mwen. Ou wè l fè sans? Wè Christoo, e pa t konsa. Wè m respekte, wè jiskaprezan, m respekte relasyon w. Ok, men ok, kòm ou pa vle, kòm ou pa vle deplase, pou m di w sa m ap di w la, men sa m ap di w. Mennaj mwen wè tout mesaj mwen ansanm avè w. Ou serye? Li wè tout mesaj sou telefòn mwen Islande. Sèlman m vle, m vle, m te vle di w sa, mwen menm pou m pran, pou m ka pran yon desizyon ansanm avè w. Mwen menm m vle, m vle poze w yon kesyon, kisa w vle fè, kisa w fè? Christoo ou serye? M serye wi Islande, èske. Ok banm di w, ok banm, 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 ok banm, banm di w yon bagay, banm di w yon bagay. Banm yon ti tan, m ap eseye jere sa pou ou ansanm ak mennaj ou a, m ap pale ak mennaj ou a, Bagay sa pou yo ka konnen pa gen anyen ki serye. Banm oh pou le moman banm pran ti tan poum ka jere Romeo paske li vrèman sou tansyon e m pa renmen desizyon m wè l vle pran yo la. M pa ka vin antrave nan America non Christoo, ou konn sa byen pwòp wi. Kòman pou m rele polis la? Lòt la pran bra galon klòs pou l bwè, li pou tèt on konvèsasyon l tande konsa kounya pou di m konsa pou m rele polis pou l ankò? Kounya la ok lè yo pranl yo kounya lèm rele polis yo pranl yal flankel nan yon sant e psikyat kounya kisam pral di e moun foul ye bebe banm pale avèw ok bebe banm diw woy bebe pa fè sa woy bon kot mwen woy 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 bebe pa fè sa. w gen la menm? Bebe, pa fè sa. Bebe, pa fè sa. Ok, bebe, yon prank m ap fè. Lele ap dòmi. Ban m pase avèk prank ou an menm. Bebe, yon prank m ap fè. Ban m pase menm. Christoo di se yon prank. Bebe, wi! Lele voye telefòn nan lòt bò. Bebe, yon prank, pa fè sa. Vini cheri, m mande w padon cheri. Doudou mon amour, yon prank cheri. Lage pòt la, pa fè sa, pa fè bri deyò a bebe. Lele ap dòmi. Bebe, vini cheri, vini, pa fè sa. Yon prank li ye, men voye telefòn nan lòt bò. Ou tande m Christoo? Wè men Christoo e dan l ap griyen. Fout ouvè dan w di l se yon prank mèd. Bebe yon prank li ye. Ou wè Christoo e dan l ap griyen. Bebe pa fè sa yon prank li ye cheri. Ou vini, ou mèt vini bebe. M mande w padon, yon prank li ye. Ou tande griyen dan Christoo? Lanmèd ou menm. Mari w ta fout pare w ba w avèk yon moun sa. Ou ta yo ta fout fè jalouzi. Bebe wi. Ou ta Depi sou jou wap radote a m gentan wè e ke w kenbe wi lanmèd. Paske kou kote m wè m pa tande w menm. Ey. Mwen oh m oblije fini prank lan cheri. Zen an twòp pou mwen. Gade tenten. Bebe! Ou pè? Ou tande ey. Gade yon klòk sa lè soti lè tande soti deyò mwen fwa gade yon klòk sa lòt la pran ou menm. Mezanmi wè. Wè Christoo sa fè 2 fwa ou fèm prank marim. M pap diw anyen. Men yo gade ti oh ti bouton telefòn nan ti bagay telefòn nan moute wo. Ou tande? Oh. Oh gade ti zong mwen m redi fè jodi a non jezi men gen youn ki de Wowo deyò banm al mennen telefòn. Bebe men la wi Chris. Men l kouche atè a. Men l kouche atè a. Men l kouche atè a sou kapèt la sou vant. Ou pa ka di e moun ki gen moun ki gen gwo tranche lopital wi. Mesye a genlè gen gwo tranche. Bebe. Bebe. Wè, menm jan Christoo ap pale avèw. Ou tande? Wè, ou tande jan Christoo ap rele w pa pito. Bebe wi. Bebe. Pa pito fache. Mwen menm ki met ti limyè mwen, ti afè m deyò a pou m al fè ti, pou m al fè ti tèt live mwen, pwomosyon mwen. Kounya la, fi a fè m al anmède Papito. Papito! Bebe! Bebe wi. Bebe. Bebe. Li sezi sa. Oh enben sezi pa sezi cheri fòl leve wi m gentan dil son pwen. Sa pa dlo m gen la. Ou tande? Wè, wè kounya wap anmède lòt la. Wè kounya, enben kounya e pou prank wap fè la non Christoo. E pou prank sa e nan zon bezwen metem. Bebe. Bebe. Bebe on prank wi. Ala nèg fasil se Romero nan prank. E wè sijè a sansib. Bebe leve. Yo mwen fòt mwen. Bebe genlè kriye. Bebe leve. Map rele w talè tande madanm. Ok boo. Dakò madanm. Bebe. Bebe leve. Bebe wi. Men fanatik yo ap gade w wi atè a. Men fanatik yo ap gade w atè a wi bebe. Bebe. Mwen vag menm. Men fanatik yo ap gade w atè a wi. Bebe. Leve atè a non. Men fanatik yo ap gade w wi. On prank li ye vre wi bebe. Cheri on prank li ye. Bebe. Ok ou mèt jis leve vini. M koupe video a ou mèt leve. Ok vini cheri vini. M koupe video a ou mèt leve. Leve non bebe. Bebe leve. Leve atè. Bebe vin al dòmi. E pou sa m te di konsa pou kisa w rete kot Lele a vin al kouche wi. E paske m konnen w fatige wi. Vin non, leve cheri. Leve papito, leve papito, leve papito, leve papito. Papito, leve, papito, leve. To leve, leve. Bebe vire, ou mèt jis vire. Ok, ou pa bezwen pale, ou mèt jis vire. Jis vire cheri. Christoo gentan di w son prank, jis vire. E son prank li ye. Son prank li ye. Ok, m jis di Christoo konsa men ki prank m pral fè sou ou, epi m jis fè l. Son prank li ye bebe, sa vle di jis leve atè a pou ka vin al kouche. Pardon, leve cheri. Bon bebe ou serye sa pou fè galon klorèks la te gentan pran la. Oh sa limyè sa gen la lap bay vye sinyal konsa vin fè zyem fèm mal. Hein bebe? Kisa w ta pral fè ak galon klorèks sa? Ou serye? Banm di w, ou gen plan pou metem nan pwoblèm nan Etazini? Hein? Bon kounya cheri ou tande bagay sa se la grand mond. On bagay konsa ta rive. Wap chita w pale avèm pou konnen kòman sa fè rive kisa ki koz depi kilè sa fèt depi kilè m genyenl nan sanm depi kilè m konsa pou galon galon klorèks pou te bwè anndan kay la la pou te vin mete pou ta pral lopital oubyen m pa konnen kòman sa ta pral fini epi vin mete tèt nou nan pwoblèm isi a w serye a sa w fè a hein sa vle di se meyè solisyon an sa m panse meyè solisyon se kominikasyon l tap ye. E pa vre? Bebe leve, vini cheri, vin jwenn madanm. On sèl madanm, on sèl mari. Pa rantre bouch nou nan zafè m. Pinga nou rantre bouch nou, bebe leve. Non, jis leve atè a cheri, leve. M mèt leve, m pa di w gen atè a cheri, leve. M jis anvi di w on bagay, silvouplè. M jis anvi di w on bagay bebe, tanpri. Non please, m vle gade w nan zye pou m di w sa m ap di w la. Silvouplè cheri, pa fè m wont bebe, videyo a ap twò long, tanpri. Leve bebe. Ou wè m di w tanpri cheri, ou pa konn kite m ap sipliye konsa. Sorry, padon. Leve non. Leve cheri, m vle gade w nan zye pou m di w li. Silvouplè. Wi non, silvouplè. Leve cheri. M pa renmen jou sa w ap fè a non. Leve bebe. Leve papou. Sa w ap di m? Enben vire pou m di w li non cheri. Bon m di w vire. Nèk vire, w ap fè videyo a twò long. Leve cheri. Love you. Bebe, love you. Fè ti bo m. Fè ti bo m. Jis un ti beze. Tou pti, tou pti. Bon m di w yon bagay. Bon m di w. Ou kite Christoo ap trip sou ou konsa? Bon m di w se vre. Wè. E sa m renmen avèl. Ou mèt kite l la. Ok. Sa m renmen avèl men li nève kote l vin met tèt li sou mwen. Men. Ok guys, jan nou wè a se konsa ti tèt prank lan pase, Christoo kòm gwo konplis. Ok, ou menm ki renmen ti tèt prank lan pa bliye like, kòmante, pataje. Men kote l pran ekòl, sou ki moun li met tèt li la? Sou manmi Tololo. Au revoir mes amours. Ret branche pou yon lòt videyo. Nou pa konn kiyès k ap pwochen an, men se sa m konnen. Ret branche, li ka yon vlog, li ka yon jwèt, men ret branche. Au revoir.